Ayayay! Se kounye a gen koze. Mezanmi, pran ti chèz nou, chita. Nou pral tande koze k ap pase nan peyi Dayiti. Ebyen, daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou zanmi m, genyen yon avyon ki fenk debake an Ayiti. Ebyen zanmi m, avyon sa te gen plizyè blende ladan l, men se blende ki vin bay konkou, se blende ki vin bay Ayiti ranfò. Daprè sa yo fè nou konnen, Izo Vilaj de Dye kè li sote e tout bandi yo tèt yo cho paske bagay la pral grav. Ebyen zanmi m, gen moun k ap poze kesyon ki di, blende sa yo èske se blende yo te dwe nou yo, yo voye ban nou? Oubyen tou, èske se yon kado? Èske se yon ranfò? Ebyen zanmi m, rete nan videyo sa, ou pral tande koze. Blende sa yo se 2 blende yo voye pou bay Ayiti ranfò, pou ede nou goumen ansanm avèk bandi, ansanm avèk boul mikwòb sa yo. Paske nan peyi nou, nou pa gen ase fòs vrèman pou nou goumen ansanm ak bandi, pou nou goumen ansanm ak nèg sa yo. Zanmi m, zam ki nan men bandi yo, lapolis an Ayiti pa genyen l. Zam ki nan men bandi an Ayiti, anndan palè nasyonal pa genyen l. Pandansetan, bandi yo pa ni vwayaje, ni ale nan lòt peyi. Yo senpleman chita yon kote epi gwo otorite yo ap envesti kòb nan ba yo zam. Ebyen, ou pral sezi tande koze. Pou bò kote Izo Vilaj de Dye, li ta fè konnen ke li pral kite peyi Dayiti paske yo bay twòp manti sou li. Li fè konnen gen moun ki di konsa li pran bal. Genyen moun tou ki fè konnen li mouri. E genyen sa tou li fè konnen ki di yo kraze stidyo mizik li. Zanmi m, misye di li menm lapolis pa ka rache yon très cheve nan tèt li. Li fè konnen tout sa y ap di yo se rimè. Paske lapolis pa ka manyen l, lapolis pa ka rive sou li. Ebyen zanmi m, Vilaj de Dye se yon baz ki pi pwisan nan Pòtoprens. Ou pral di m se manti. Ebyen, depi ou pale de Vilaj de Dye, ou pale de Pòtoprens paske Vilaj de Dye tout baz ki gen nan Pòtoprens prèske konekte ansanm avèk Vilaj de Dye. Yo prèske gen yon sèl pawòl. Ebyen zanmi m, se yonn nan ti kote ki tou piti, men ki prèt pou detwi Pòtoprens. M ap mande popilasyon an ansanm avèk lapolis pou yo kontinye travay yo, pou yo kontinye pran responsablite yo. Paske si se pa sa, n ap pèdi. E daprè deklarasyon chèf gang Izo, li fè konnen li menm devan otorite peyi Dayiti, li pa yon bandi. Paske otorite yo pi gwo bandi ke li. Li di Ariel Henry pi gwo bandi ke li. Li fè konnen Gracia Delva, nèg sa yo pi gwo bandi ke yo. Paske nèg sa yo se bandi souzantandi. Se bandi k ap voye detwi moun san w pa rann kont si te yo. Nèg sa yo jis chita lakay yo epi y ap voye egzekite moun. Y ap voye kraze peyi a. Paske zanmi m, m ap di w yon bagay, nèg sa yo, se son de nèg pitit yo pa lekòl Ayiti. Menm si Ayiti pa t gen lekòl, tout lekòl te kraze. Zafè peyi a, zafè pèp ayisyen, paske se nou k ap soufri. Si pa ta genyen lopital, nèg sa yo pa gen pwoblèm ak sa. Paske yo menm yo gen posiblite, si yo gen yon tèt fè mal, pou yo soti an Ayiti pou y al pran swen Ozetazini. Pou yo sot Ayiti pou y al pran swen an Repiblik Dominikèn. pou y al pran swen Kiba. E nou menm ti popilasyon an, ki kote nou gen pou n ale?